Bonjou, bonjou, Anperè, kòman w ye, kòman w ye? Ah, nou la, nou la, gason, gason, n ap gade. N ape gade, n ap lite piti piti. Piti piti, piti piti, kon nou, nou atè a n ap gade. Ebyen, jodi a, se Dantò Vodou ki pase lakay ou, ki vin ba w yon ti vizit, paske ou konnen moman yo fèt la pral rive. Nou pase pou nou fime tout ougan e tout manbo tou. Men, Anperè, kòman w rele? Bon, non pa mwen rele Asenèg. Asenèg, se sa. Anben, Anperè Asenèg, se yon plezi pou m te pase lakay la jodi a, pou nou te kapab fè piblik k ap gade w yo an lemonn wè kisa k ap pase andedan kay la. Paske nou fime kay la, e nou gade nou wè kay la gen anpil koze ladan l, anpil bèl bagay, egal nou wè anpil pwen, gwo pwen, gwo pwen, gwo maji. Se pa sa, Anperè? Anpil, anpil, anpil. Gwo maji. Dakò, Anperè Asenèg. Anperè Asenèg, ki pi gwo pwen ki gen anndan kay la pou moman, pou fen dane a la? Pou ane a, premyè kondisyon. Premyè kondisyon fen ane a, nou pote boul bòlèt. Boul bòlèt, yon moun, ou bezwen kòb fèt ou. Apre fen ane a, apre 6 janvye, kontra a fini. Nan moman an, gen kontra boul bòlèt la pou jiska 6 janvye. Apre, moun ki gen fanm, mari, kite w, w ap rele m. M ap ba w sa pi chè. Si moun nan gen pou yo rele l nan Biden, yo poko ka rele l, papye l poko ka sòti, èske w disponib pou fè sa, Anperè Asenèg? Touswit, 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 touswit. Sa pa gen manti ladan li, se koko. 3 jou. 3 jou. Apre 3 jou, m mò. Si moun nan nan prizon, Anperè Asenèg, tout sa ou fè l pa janm ka lage, èske dyab la ka lage l? L ap lage li. Ki dyab ki fè pi gwo travay anndan Anperè Asenèg, kòman l rele? Dyab andèy. Dyab andèy, dakò. Mezanmi piblik la nou tande l, dyab ki fè pi gwo pwen andedan li rele dyab andèy. Nou mèt gade anndan kay la, gade pou nou wè tout kòman tout bagay ye, paske anpil koze, gwo maji, gwo pwen, gwo regleman ki andedan kay Anperè Asenèg. Anperè Asenèg, tankou pou pati sakrifis la, kòman sa ye? Sakrifis la, moun pran kout poud. Yo anfle, vant ou gwo, tèt fè mal, kè chaje, vin lakay mwen, w ap trete. M pa trete w, w p ap peye m. Moun ki nan peyi etranje, ki pa ka vini, ou gon pwoblèm, w ap rele m. Sa k genyen an, w ap voye lajan ban mwen, kòb medikaman an ban mwen. M ap travay. Ebyen, Anperè, vire vizaj ou ba nou pou pèp piblik k ap gade a kapab wè w, pou yo abitye ansanm avèk ou. Ebyen, se mwen menm ki rele Asenèg. Ah, dakò, Asenèg. Men pou le moman, tankou sakrifis lajan pou lajan an, èske w fè li? Tankou, èske dyab la bay eskont pou moman an, dyab andèy? Dyab andèy bay kòb. Eskont. Eskont. Li bay kòb eskont, men an kondisyon. Ou vle fè kontra tou, 17 jou. Kouve lajan, fè sa ou vle, w ap jwenn li. Ok? Dakò, dakò. Men pou le moman, a di kay la la, li, èske pou moman nou pran fen dane la, èske dyab k ap travay pou ane 2024 yo, èske ou gen yo gentan la deja, oubyen yo poko pran sèvis, men nouvo dyab ki pral travay yo gentan la deja? Sa, se Alovi, Lisifè, Agawou. Dakò, ou kwè piblik la tande, kiyès non lwa ou repete, k ap travay pou ane 2024 la, k ap fè gwo pwen, gwo dyab, egal k ap fè koze andedan kay la, paske nou wè kay la vrèman fre, kay la gen koze, gwo entèpelasyon k ap fèt ladan l. Men boul bòlèt la, kòman ou fè l Anperè? Èske se kòb la pou yo voye ba ou kach oubyen kòman ou fè li? Bay moun yon ti detay. Boul bòlèt la, mwen fè si moun nan lwen, li vle voye bòlèt la. L ap voye lajan, medikaman ban mwen, m ap fè boul la, m ap voye l ba li. Mwen voye l ba li, boul la fin tonbe kòb mwen ban mwen. Se vle di apre prèv, w a touche. Apre prèv, m a touche. Sèlman moun nan ap bezwen kòb materyo. Kòb materyo. Pou l kapab vin releve pou regleman an fèt. Wi. Dakò. Men yo konn pale de boul bawon oubyen boul entèpelasyon, egal, nou pa konn kòman dyab la fè li, men senpleman ou gen garanti, ni kèlkeswa loto, kèlkeswa opsyon 5 chif la, dyab la kapab. Bon. 3 chif, 4 chif, degrenn kole. Sa vle di no limit. Tande? No limit, Anperè Asenèg. Nou di ayibobo pou sa, paske se te yon plezi pou nou te anndan kay la ansanm avèk ou maten an, paske Dantò Vodou, lè l pase lakay la, fòk li fime kay la pou tout piblik la wè sa k ap pase andedan an. Ki vle di, si yon moun ta bezwen Anperè Asenèg, ou kapab jwenn li nan yon pwochèn entèvyou. Men pou le moman, ki vle di si nou bezwen kontakte Anperè Asenèg, Anperè Asenèg bay piblik la nimewo telefòn ou pou si yo bezwen pou yo rele w an gran jan, paske se pa moun y ap pase, se ou menm pou yo jwenn, epi tou yo wè vizaj la, yo abitye avèk li, yo konnen deja, ou pase de prezantasyon an prezantasyon, bay nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn nan. Pou piblik la ka tande l. 55. 55. 19 19. 19 19. 09. 09. 55 19 19 09, se Anperè Asenèg ki kite nimewo li pou si yon moun ta kapab bezwen li, egal pou yo kapab kontakte li a ki nenpòt lè, pou yo kapab jwenn li pou kèlkeswa travay. Nou di gwo kout ayibobo, nou ap pase lakay la nan pwochèn entèvyou. Se te yon plezi pou nou te anndan ansanm avèk ou, Anperè Asenèg. O djòb!